Vanessa Désiré, solo, angaje, marye ou konplike? M panse ke m gon moun nan vi m. Vanessa gon moun nan vi l. Nan tout mizik ou chante yo, kiyès ki plis make w? Sa Plis Ke Love, m panse. Yon peyi ou anvi vizite? Jamayik. A ki laj ou te gen premye ti mennaj ou? M pa sonje. Dènye fwa w te fè yon jalouzi, se te pou kisa? Tèlman s on moun ki jalouz. M pap menm sonje, m fè jalouzi pou tout bagay, antouka. Kòb ou te fè nan Digicel Stars an 2010 lan, ki premye depans ou te fè ladan l? M te timoun, m pa t vrèman. Depans yo pa t soti nan mwen. M te gen paran avè m. Yon mizik Rutshelle ou renmen? Rete la. Ki manje ou renmen ou pa ka fè byen? Ah! Mwen m gen 10 dwèt mwen, gras a Dye. M fè, depi m vle fè manje a, m ap fè l. Ou gen yon crush sou Instagram nan, se kiyès? Mennaj mwen ankò. Se kiyès? Ah! M pap ka reponn kesyon sa. Koulèv ou kòk? Kòk. Yon atis ou ta renmen fè kolabo avèk li? Felicia. Kisa ki te rive w ou pa ta renmen ki rive w ankò? Tankou pou vi prive m pran lari, pa egzanp. Twa kalite w ap chèche lakay yon gason. Premye bagay lan pou l reyèl, mwen renmen moun ki reyèl, e pou li lwayal, e m pa bezwen moun ki fidèl men lwayal, e yon moun ki atansyone tou. Sa rive w deja kè w sote ou panse w ansent? Wi. Roody Roodboy ou Wendyy? Youn la, youn la. 7 fwa 8. M pa sonje. Yon peyi ou ta renmen al viv ladan l? Al viv. Jamayik ankò. Florence ou Blondedy? M renmen wè tou de. M renmen wè tou de. Si yo ta di w chwazi youn nan atis sa yo pou fè ti bo sou bouch pou li, kiyès ou t ap pran? Medjy, Steve J Bryan, J-Blick, Chichi. Medjy. Si w pa t yon chantez, kisa w t ap ye? Yon sikològ. Ki pi gwo kado yon gason ba w deja? Tan l. Poukisa w panse ale Pòtoprens Mibalè a inèdtan 30 minit epi retou an 90 minit? M pa konn bagay sa, sa sa vle di? Nan ki ane w fèt? Poukisa, poukisa m pa ka jwenn yon repons tou? 94. De bèt ou pè anpil. Krapo avèk koulèv. Ou aktif anpil sou TikTok. Se aplikasyon prefere w? Li amizan men m pap di l prefere m. Ki SPK w pi renmen nan tout sa w gade yo? Pa Rutshelle la. Anpil atis fi nan HMI la apresye Vanessa. Daprè ou, kisa ki fè sa? M panse tanperaman m, enèji m bay, m s on moun tout moun. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Bat chen an tann mèt li. De chantè konpa prefere w? Chantè konpa prefere m, Reginald, Reginald Cangé, e avèk Jude Jean. Kisa telefòn reprezante nan lavi w? Kisa? Telefòn reprezante nan lavi w? On moyen de communication. Sise ou avale? Han? Sise ou avale? Les deux. Yon bagay ou anvi fè, men w pè fè l. Depi m anvi fè l, m ap fè l. Èske sa rive deja, Vanessa chwazi non l ap bay pitit li? Non. M ap tann lè m ansent. Ou te wè entèvyou Mechans-T an? Ou gen yon kòmantè sou sa? M panse ke gen anpil malantandi nan entèvyou sa a. Men sa ki klè, se ke Vanessa Désiré pa t gen relasyon amourez avèk Mechans-T, ni Toby tou pou m mete yon parantèz. E lefèt ke moun yo ap, ou konnen te gen yon afè kolaj, Mechans-T ap esplike li menm avèk Toby etc. Lefèt ke moun yo menm fè alizyon avè m sa ban m anvi vomi franchman. M pa kwè okenn moun ka imajine mwen menm Toby Mechans-T yon sèl kou non, sa bizar. Met granmoun sou nou mezanmi! Sèks, ak ou san prezèvatif? Ak prezèvatif. Echalòt ou zonyon? Zonyon, men m pa renmen lè l kwit, fòk li kri. Sou ki pwojè w ap travay kounya? M ap travay sou yon pwojè pou ou. Pou ou, pou ou, pou ou. Ou toujou gen kolaborasyon avèk Toby oubyen nou chak bò kote pa nou? Bon, nou toujou kolabore pandan ke nou chak ap fè afè pa nou. Donk, depi lè kolaborasyon an rive pou fèt, l ap fèt. Manman Steve gen twa pitit, Enid, Lucas e. Manman Steve gen twa pitit ak Steve.